dosye kanal la pran yon lòt direksyon. Nèg yo. BSAP avanse! M devan, m devan! Mwen Jean Sam Maxime m devan! Pa gen konsa, peyi Desalin an! A bonbe! Rele a bonbe! Si n pa vle m pral pou kont mwen, BSAP deplase! N ap fout peyi sa yo soti la! Se dye nou ye! Li pa tè Sendomeng! Ajan BSAP yo, fò n trè solidè, fò n trè veyatif ak sa n ap fè a. Paske, si nou pa pran byen avèk dosye sa, ap gen yon seri de moun tèt yo manke dwat, ka vin koz bagay sa lage yon gè sivil nan Wanament. Rezon, chak moun ki vini, yo toujou demoutre, oh yo gen fòs sou yo, yo pral batay avèk dominiken, bay. Ak kisa avèk zongan nou. Ok wi mistik la gen dwa la se vre. Mistik la la se vre. Men fèt atansyon. Yon moun gen dwa gen mistik sou li. Li pa pran nan bal. E lòt ti malere k pa gen anyen sou yo. Konnya la lè wal goumen epi yo met men sou ou konnya la. Sa w pral fè? Lòt ki pa gen anyen sou yo pral vin ede goumen kounye a la y ap al oblije ay viktim. Alò n mande ajan BSAP nan Wanament, kèlkeswa moun ki ta vini pou ta di yo pral nan lagè ansanm avèk Dominiken, fò n enpeche sa pou sa pa fèt. E lòt bagay ankò, Dominiken yo, yo pa mande goumen. Ou konprann? Yo pa mande goumen. Se ke sa n ap fè a, n ap fè l an silans. Yon sèl fason pou moun te ka tankou ap bat pou ap ay antre pran Dominiken, se si nou te wè yo deklare nou lagè. Annatandan, yo pa deklare nou lagè, nou menm fò nou fè poze. Yo menm, yo rete an silans, se ke nou menm nou pa konn ki sa k dèyè tèt yo. Men, Ayisyen li menm, lè l gen yon ti bagay sou li, li toujou vle pou l rive yon kote, pou l pral fè show off, pou l pral demoutre se li k ka fè yon seri de bagay. Non. Dominiken yo rete an silans. Se ke plan yo nan tèt yo, ou pa janm konnen ki estrateji yo ka fè pou yo goumen ansanm avè nou. Yo rete an silans. Men nou menm pèp la, si nou genyen yon seri de estrateji nou ka kreye, si yo ta fè fas kare ansanm avè nou, lè sa, nou pral mete sa nou konnen deyò. Men, lè n ap fè l konsa, pa bliye, nou ka leve yon gè sivil nan peyi a pou plezi bon tan. Wè? E n ap fouye kannal, yo menm, sa yo fè? Y ap fouye kannal tou? Enben, kounye a la, n ap fouye, yo menm, y ap fouye. Lè sa a, si yo fè fas kare ansanm avè nou, nou menm kounye a la, nou pral met mistik nou deyò, fè tout sa nou kapab pou nou fè fas kare ansanm avè yo. Men aktyèlman, si yo pa mande nou goumen, nou pa dwe fè l konsa. Paske, yè n ap gade yon frè mason ki di l se yon frè mason. E parèt. Li mande Bsap yo bagay pou l ay fè fas kare ansanm avèk Dominiken. Non. Li pa dwe konsa. Wè, li pa dwe konsa. Pa bliye lè w fè l konsa, w al parèt pou fè fas kare ansanm avè yo pou ay mande yo lagè. Pa bliye se tout pèp la ou pral mete nan lagè konnya. Paske si w al goumen, lè sa a li menm, yo menm yo pral goumen, yo pral goumen pou ou. La ou wè kantite moun ki pral viktim sou konsyans ou. Sa ou gen dwa santi fòs ki sou ou a, yo menm, ou pa janm konnen si yo te gen fòs sou yo. Konnya la, si ou menm frè mason sa ki santi fòs ou, ou ka goumen, ou santi ou ka goumen, nou gen anpil lòt Ayisyen ki nan repiblik la ki an difikilte. Rann nou yon sèvis. Tankou pwofèt Mackenson di, lougawou yo ka vole isi, tonbe lòtbò. Enben, si tankou ou santi fòs la konsa, prefere ou fè yon jan, ou itilize zèl ou an, epi ay pote yon sipò avèk lòt frè yo ki an difikilte lòtbò a, Dominiken ap touye a. Men sa yo an atandan yo ponkò an danje nan yon seri de nivo, ou pa dwe tankou ap ay deklare lagè. Wè? Lagè a gen lè l. Si sa pa merite nan moman sa, ou pa dwe bat pou ay kreye lagè kounye a la. Yon sèl bagay, ajan BSAP yo, nou felisite nou, toujou kenbe la, pa koute oken moun tèt e manke nòmal pou ay koz nan ay lage pèp la nan yon katchouboumbe nan Wanament. Pa kite oken moun avanse sou dominiken. Paske, an atandan yo sou fwontyè a, yo poko mande nou lagè. Tann, se si yo mande nou lagè, epi kounye a nou menm nou ka fè fas kare ansanm avè yo. Paske, afè tankou moun sa vini, fon mistik, fon se sit se lòt bò pou moun wè sa yo ka fè. Non! Se poko reyalite a sa. An atandan nou poko bezwen sa a. Wè? Pou n te bezwen l, se si kounye a la nou te wè, yo te enpeche kanal la fouye, epi kounye a la tout moun ap fè yon seri de mouvman, jis pou nou fè kanal la fouye. Men, n ap travay, yo pa ban nou enpechman. Enben, an nou travay. Sèke sa k ka pot sipò, pote sipò, epi aprè sa pou n fè travay la mache. Men pou goumen oubyen fè yon seri de mistik, pito nou plis fè mistik la pou sa yo nou genyen ki an difikilte Sendomeng yo pito. Ann fè mistik yo pou yo pito, ann poko fè l pou kanal la, paske nou poko bezwen sa. Ok? Se te Ougan Robert ki t ap pale. Tchaw tchaw. Se yon konsèy.